Donk sa vle di Leta mete mwayen donk pou pèp la viv. Kisa yon pèp bezwen, jan m te di l deja, li bezwen lekòl, lopital, li bezwen bon wout, dlo, epi tout lòt bagay, sekirite, epi tout lòt bagay yo ap vini. Tout lòt bagay yo ap vini. Osi senp ke sa. Imajine nou, Ayiti, daprè sa m tande lòt pi gran ap di, Ayiti te gen gwo plantasyon bannann. Ayiti te konn ap ekspòte kakawo, pit, kafe. Nou pa poze tèt nou kesyon, nou menm mesye dam k ap fè politik nan peyi a, nou pa poze tèt nou kesyon. Ebyen, bagay sa yo, yo fini pa genyen yo ankò. Kisa n ap fè avèk peyi nou? Paske se peyi nou nèt. Se pa kado yo fè nou kado ti bout tè sa a. Se goumen nou goumen nou pran l. Se batay pèp ayisyen ap, se batay ewo yo te batay pou yo gen ti bout tè sa a. Nou avèk Sendomeng, nou sou menm zile a. Hein? Gad kòman yo devlope pa yo a. Epi pa nou an, gad kòman nou fini avèk li. Politik fini avèk peyi a. Sendomeng ap, Sendomeng prèske fè 2 fwa Ayiti. Li devlope 48 kilomèt kare. Nou menm an Ayiti nou gen 27. 27 mil kilomèt kare. Donk si tèlman nou pa bay pa nou an enpòtans. Tanzantan Dominiken yo gen bòn yo y ap avanse, yo pran ladan l. Sa vle di nou fini ak peyi a, nou pa gen lame, nou pa gen k ap veye fwontyè nou yo, nou pa gen anyen menm. Nou fini avèk peyi a, nou pa gen, nou pa gen, kòmsi se yon peyi nou pa t gen ewo ki te goumen pou li. Mesye, se lè pou nou pran konsyans, mesye. Nèg k ap fè politik yo. Se lè pou nou pran konsyans. E jenès la, sa k ka pale, se pou yo pale. Mwen menm m deside pale. Fò m pale. Paske m pa gen peyi de rechanj. Madanm mwen, pitit mwen ap viv nan peyi a. M ap viv nan peyi a. M ap viv nan peyi a. Gen politisyen k ap di konsa, non, e lòt peyi ap vin ede nou, lòt peyi ap vin fè pou nou. Se pa konsa l ye. Dayè, nou wè egzanp lan la. Nou wè kòman Ameriken antre Venezyela, arete Maduro. Paske poukisa Maduro te genyen bon relasyon avèk Larisi, avèk Lachin. Lèzetazini di non, li pa ka la nan Amerik la la, epi peyi ki èdmi l, se li k ap jwenn resous o Venezyela. Li pa dakò. Donk moun k ap di konsa ke Larisi ap vin fè pou yo, Lachin ap vin fè pou yo, yo pa konprann politik mond lan. Se manti y ap blofè yo ye. Blofè yo ye. Politik la sipoze fèt yon lòt jan nan peyi Dayiti. Chanje fòmil la mesye, fòmil la pa bon. Chanje l. Fòmil la pa bon. Li sipoze chanje. Sa se peyi sa a mesye. Notre chère Haïti. Nan yon tan ki te la perle des Antilles. Jounen jodi a, ki sa l devni la a? Ki sa l devni? On peyi, se vagabon k ap dirije. Vagabon an kanpe nan zòn la, li di w li se chèf zòn nan. Se li k ap fè e defè. Pa gen leta ki ka ba l limit li, mesye. Nou menm k ap fè politik nan peyi a, mesye. Nou vwayaje, mesye. Nou wè kòman peyi dirije. Nou wè yon seri de bagay k ap fèt, gwo bagay k ap fèt nan yon seri de gran peyi. Nou vwayaje, nou konnen, mesye. Nèg politisyen yo, mesye, nou konnen, nou vwayaje, mesye. Gen anpil nan nou ki konn ap di nou etidye, nou fè sesi, nou fè sela. Nou wè kòman peyi devlope. E se moun ki pou devlope peyi a. Se nou ki pou devlope peyi a. Se pa moun k ap vin devlope l pou nou. Nou vwayaje, nou wè gwo estasyon tren, nou wè wout 4 vwa, 8 vwa, nou wè yo. Nou wè yon seri de gwo bagay ki fèt nan gran peyi. E pa nou an. E pa nou an. On bann nèg ap fè politik nan peyi Dayiti. Yo pa dakò kite non yo dèyè. Jiska prezan n ap pale de Desalin. Desalin te travay, li kite non l dèyè. E nou menm mesye? E nou menm k ap fè politik nan peyi sa a? Kisa n ap fè pou n kite non nou dèyè tou? Kisa n ap fè? Sa k fè m bezwen pèp ayisyen an tande byen. Nan moman nou rive la a, si ap gen eleksyon, si ap gen eleksyon, nou mete yon moun sou pouvwa. Pa kite okenn politisyen ap pral jwe nan tèt nou pou ap fè nou fè manifestasyon chak jou. N ap boule kawotchou, n ap boule biznis moun, n ap kraze machin moun, kraze brize. Se vye politik sal sa a, fòm politik sa a ki mete peyi Dayiti nan eta sa li a. Sa vle di li lè li tan pou nou pap kite vye politisyen mennen nou ankò. Ap toujou gen ti grangou k ap pran 1000 goud pou al fè yon seri de bagay. Men majorite a, m bezwen nou aprann de sa. Nèg sa yo k ap fè politik digdantan nan peyi sa a, se afè yo nèg yo ap regle. Se pòch yo nèg yo vin plen. E pòch yo plen la a. Nan bagay KPT sa a. Nan bagay tranzisyon sa a. Tranzisyon sou tranzisyon sa, pòch yo plen la, vant yo plen la. Y ap veye toujou pou yo vin plen pòch yo toujou. Y ap veye. Nou menm pèp ayisyen an, se pou nou veye yo. Paske politik pa fèt konsa. Isi, nan Sendomeng, lè lòt pati a genyen, lòt kandida yo ki te nan kous la, yo felisite kandida ki genyen an. Yo felisite l. Lè l ap dirije, se vre yo kritike, men yo p ap mete moun deyò pou al kraze biznis moun, pou al boule machin, pou al fè yon seri de bagay. Yo kritike, men yo kite peyi a mache. Yo pa nan lòk peyi, menm jan an Ayiti, n ap lòk peyi. Nou lòk tèt nou. Non. Se pa konsa l fèt nan lòt peyi yo. Nou s on peyi tou, nou s on pèp tou, nou se moun tou. Bagay yo sipoze chanje.